kote, se nan ki peyi yo fè? Nou gen yon peyi ki gen 9 prezidan. Chak prezidan ap touche 7 milyon goud chak mwa, san konte lakèt. Nou kenbe 3 nan vòlò. Tout nou gen yon premye minis. 2 semèn avan li premye minis, li te gen yon manda pou koripsyon, paske li te, yo te site non l nan vòlè kòb ki te la pou rekonstwi Ayiti. Nan CIRH, ansanm avèk ansyen premye minis Bellerive, ansanm avèk gwo mesye ameriken yo, gwo fanmi ameriken yo, ke n konnen tout tan mete pou toupizye peyi a. Lekòl sot antre la a. Konbyen timoun ki al lekòl vrèman? Konbyen ki gen liv pou yo al lekòl? Konbyen ki manje lè yo pral lekòl? Nan dènye rapò ki sot montre la, yo di w on Ayisyen sou de nan mizè kwonik. Sa vle di on Ayisyen sou de pa ka manje lakay li. Kisa ou wè nèg yo fè depi tout tan yo la a pou yo pran mezi pou nou bay pèp nou manje? Kòman pwodiksyon nasyonal nou an yo relanse? Nan kisa yo envesti? Chak jou ou tande nèg yo ap fè lanavèt, ap chèche èd imanitè. Èd imanitè pa sove lavi, pa ka sove okenn peyi. Donk nou menm, nan mouvman ke n fè a la a, nan FREN, ki se Fòs Revolisyonè Antant Nasyonal, Nou mande le 17 oktòb pou popilasyon an akonpanye nou, ede nou pran lari a, pou yo reklame sa yo sipoze reklame, pou yo defann pwòp enterè yo. Tout pèp gen gouvènman ke l merite. Tout pèp gen peyi ke l merite. Si jodi a Ayiti ap viv nan eta ke li a, se paske Ayisyen se sa n vle. E 17 oktòb se yon jou pou nou di non, nou bouke, nou pa vle sa ankò. Nou vle bòn gouvènans. Nou bezwen lekòl pou pitit nou yo. Nou bezwen gen lopital, gen swen sante toupatou. Nou bezwen gen travay pou jenn gason ak jenn fanm. Nou bezwen viv avèk dignite. Frè nou yo, yo imilye yo twòp Sendomeng, Etazini, Chili, Brezil, toupatou kote Ayisyen ye, nou sinonim ak dezonè, nou sinonim ak sa k pa bon ditou. Jiska kilè Ayisyen n ap aksepte sa? 72, plis ke 72 frè n ak sè n sot mouri pwasonye. Konbyen dizèn Ayisyen y ap kouri dèyè yo Repiblik Dominikèn, yo pran baton, yo imilye yo, yo fè bagay, yo fè yo fè bagay yo pa t dwe fè. Olye pou gouvènman an ta kanpe chita sou pwoblèm sa yo, tout timoun sa yo ki mouri nan pwasonye e nan Repiblik Dominikèn, bay youn ou de jou dèy nasyonal, se fete y ap fete, se vwayaje y ap vwayaje, swadizan pou al chèche kontak entènasyonal. Ki pa janm rive pou yon fwa sou popilasyon k ap viv nan aryè peyi a. Donk 17 oktòb la se yon chans nou genyen pou nou rebat kat la. 17 oktòb yo te touye rèv pèp la, yo te touye anpwè nou an, yo te kraze ideyal ke Jean Jacques Dessalines le Grand te genyen pou nou an. 17 oktòb 1806. Jodi a 17 oktòb 2024, an nou tout resisite anpwè a. An nou di anpwè a nou konprann sakrifis li a. Li pa t batay pou Ayiti sa a. Ann leve kanpe pou n batay pou lòt Ayiti a. Polis Nasyonal Dayiti se pi gwo bouwo ki devan pèp la, ki fè pèp la pa ka rive avèk mouvman ke l vle chanje peyi a. Mwen ta renmen mande polisye yo poukisa? Sa y ap defann? Poukisa yo pa vle pèp la manifeste lè se pou yo, se pou pitit yo tou pèp la ap batay? Se pou tout Ayisyen. Nou mande yo sispann bay gaz yo a. Nou mande yo sispann atake pèp la. Kite pèp la manifeste, kite l di sa k fè l mal. Pèp ayisyen an, mwen mande nou pou n soti. Men sèt fwa si m di piga n soti pou n vin danse, ni pou n vin lage bagay nan lari. N ap soti pou n di sistèm nan nou fatige. E pou n al vizite yo lakay yo. Pou n al vizite yo nan biwo yo. Se sèl jan entènasyonal la, nan tout awogans li, nan frekan l, paske yo pa janm pran n pou moun. Se sèl jan y ap konprann ke Ayisyen deside pou yo pa viv nan mizè e nan kras sa ankò. Donk pèp ayisyen an ap soti 17 oktòb. E m konnen l ap soti. Paske si nou renmen pitit nou, renmen peyi nou, n ap soti. Tout moun ki ta renmen pitit yo jwenn lekòl pou y al lekòl lè yo gen laj, y ap soti. Tout moun ki ta renmen jwenn travay.